Gen yon bagay ki pase m yè, yè maten. M pral pataje l avè nou, men se trè serye, trè serye. Yè maten pandan ke m ta pral fè makèt, ebyen m rele yon taksi pou vin chèche m. Vrèman taksi an vini, lè m fè sa m pral monte taksi an, se lè chofè taksi an di m, O! Apa w pa gen mas? Se lè sa m sonje m kite mas lan lakay la. E menm kote a, zanmi an lonje yon mas pou mwen, misye di m, antouka, met sa nan figi w. M remèsye misye, m di misye, monchè, m twouve ou pwouve m ou se yon nèg ki trè pwofesyonèl nan sa w ap fè an e ou montre m tou ou trè pridan, en. Donk, m vrèman apresye sa, sa fè m plezi, en. Epi m di misye, monchè, se nan Walmart la m prale, nèg pral nan Walmart la, nèg pral fè yon ti makèt. Epi nou antame yon ti konvèsasyon nan machin nan, men m p ap ba n manti, misye trè saj, trè de byen, jèn, jèn, jèn gason, jèn gason, jèn flanmè. Epi lè n rive nan Walmart lan, m kwè mickey a te ka rive antre 15 a 17 dola konsa. Misye kanpe, m foure men nan pòch, m peye misye. Kounya lè m fè sa, m desann machin nan pou m ale, misye di, monchè, ou poko ka ale non. M di, sa k pase? Misye di, a monchè, fò w ban m mas la. M di, kòman fò m ba w mas la? Misye di, an, daprè ou menm, ou panse si tout moun ki te monte machin nan avan w yo pa t ban m mas la, ou panse w t ap jwenn mas lan pou te mete?